pale fò, poutan se yon pakèt koken mètdam. Yo pa gen okenn vizyon, yo pa vle chanjman pou peyi a. Men, y ap pale fò pou twonpe moun. Oke? Se sa k fè jodi a, mwen menm, m pale fò, e sa k fè w wè, m mete bagay la jan l ye a. M di peyi a, ann pran nòt. Ann pran nòt. Gon boujwa m konnen ki te di, l ap vann tout sa l genyen pou l mete Jovenel Moïse prezidan. Jovenel Moïse fin prezidan, boujwa a kite kay li, l al rete nan ti kay tou pre kay Jovenel pou l kenbe vaz pou li pou l pipi. E li fin ranmase, imajine, tande byen wi, pou wè kouman moun sa yo kòken wi. Nèg la pran 80 milyon dola ameriken, li di Jovenel Moïse kreye yon bagay ki rele karavàn pou yo tire lajan yo. Li pran 80 milyon dola ameriken nan men Jovenel Moïse, li bay materyèl, yon seri de gwo vye machin pou 40 milyon, epi l kenbe lòt 40 milyon dola, li di sa a, li pa t remèt li. Li di tan m remèt Jovenel Moïse li, m prefere jete l sou pouvwa a. Epi l pran yon milyon dola nan 40 milyon an, l ap bay lidè politik, l ap bay lòt moun pou fè mobilizasyon, epi lajan ap ranmase nan pòch li. Li pran 500 milyon nan ona pou yon kay ke l vann ona, epi l di li poko ka remèt kay la, bon l di l ap jete Jovenel Moïse pou pran kay la pou li. Li pran 1 milya 200 milyon nan ona. Hein? Epi kounye a l di w li nan opozisyon. Ah moun sa n ap kwè nan yo? De kiyès w ap pale la? Gon senatè, se li menm ki di fò nou tire zam pou nou mete Jovenel Moïse prezidan. Hein? Fò nou tire zam. Epi fin mete Jovenel Moïse prezidan. Kounye a l di w li nan opozisyon. Pèp ayisyen, opozisyon se nou ki pou fè l tande. Tande byen moun Senmak, Senmakwa, Senmakwaz yo, jèn yo, nou tout k ap tande nan depatman Latibonit nan. M pa konn mak si radyo a rive nan lòt depatman. Wi, tout depatman. Entènòt yo. Epi, m vle di pèp ayisyen se nou k pou pran opozisyon an pou nou. Wè menm mwen menm, m pa pale anpil paske m kontan m wè pèp la pran desten l an men. M vle rasire nou, lè 86 nou te kanpe, yo te pran bagay la nan men nou. Lè 2004, 2003, 2004, nou te leve kanpe, nou fon gòl, laboujwazi pran bagay la ankò pi rèd. Sou Martelly, nou pran Martelly, Martelly ale, laboujwazi atravè sede palmantè pran l pi rèd. Men kote yo lage nou. Answit, jodi a, nou gran timoun, nou fè dan mak, radyo tèt a tèt. Nou fè dan, nou mache, nou travèse lari, machin pa frape nou. Aben nou gen matirite. Si m ka travèse lari a san machin pa frape m, en, m gen matirite. Sa vle di nou gen anpil lèspri pèp ayisyen. Ranmase karaktè nou. Pa kite moun ban nou kòb pou fè manifestasyon. Se nou menm ki pou kotize antre nou pou lè gòl lan fèt, pou moun pa vin di yo te konn bay kòb pou manifestasyon. E sa k fè nou pitit Desalin, nou pa pran kòb nan men moun pou n fè manifestasyon. M swete nou tande m byen sa m di nou pèp ayisyen. Se nou menm pou ki pran opozisyon an, pou n mobilize antre nou, tout pati yo, baz pati yo, ini nou ansanm pou n manifeste. Pa divize antre nou. Mete gason sou nou, mete fanm sou nou pou nou fè gòl lan, pou sèt fwa si, altènativ lan pou se pou pèp ayisyen li. Senatè Moïse, èske kounye a ekspoze w fè la a, èske l pa konplike e retire Jovenel sou pouvwa a? Lè, jan w eksplike la a, se tankou e Jovenel gen anpil, anpil, anpil èd wi. E pa moun k ap di viv Jovenel non k ap èd la. Sa vle di gen anpil moun k ap di aba Jovenel fò l ale, jan w di a la k pral anba kòd wi. E sa w vle di m la? Ey, tande! Ou pa tande deklarasyon m nan? M di pèp ayisyen, m fè l nan Karayib, m fè l yè nan Zenith. M ap di ankò sou radyo tèt a tèt. Pèp ayisyen, tande byen wi! Lè n te jete Jean Claude Duvalier nou te fè yon erè. Jean Claude Duvalier ale epi n ap chèche ti atache, m ap di yon ti mo wi, eskize m. Ti atache bonda chire n ap chèche yo toupatou pou nou tiye yo. Eskize m wi Makou. Ok eskize m se makwa se makwaz yo. An mèt ale ok bon m pèmisyon. Epi n ap chèche yo toupatou. Nou brile yo, nou koupe tèt yo, kè nou kontan, nou di viktwa. Nou pran kèk grenn tonton makout, nou chèche nenpòt ki kote yo ye, n al kraze kay yo, nou kraze byen yo. Epi, gwo moun yo ki kenbe sistèm nan, Y ap ri nou, yo rete an plas. Apre 6 mwa, yo fout nou nan menm sitiyasyon. Sèt fwa si, nou konprann jwèt lan. Sèt fwa si, ou wè moun ki te bay bato diri, bato tòl yo, ou wè moun k ap pran pòz, ki fin pran lajan Leta, epi yo di yo nan opozisyon. Nou konnen tout. Wè, se menm jan lè m te nan Sena a, gon pakèt moun ki t ap bouskile m, kraze m lè m t ap mande kote kòb fon Petro Karibe an. Y al fè akò avèk Martelly, avèk tout moun pou konbat nou. Epi jodi a ap mande lajan, kon lajan an fini an. Nou konprann jwèt la. Sèl bagay, ou p ap fin tiye piton m, epi apre se ou k ap vin di m kisa m vle pou m fè fineray la. Mwen m konprann bagay sa yo. Ou wè jodi a, se yon taboula raza nan tout nivo. E sa k fè, 2 tyè senatè prale, chanm depite prale, manda majistra yo pi fò nan yo fini. E kounye a, se yon veritab taboula raza pou n fini avèk sistèm sa a, pou n vin avèk yon nouvo sistèm. Sèt fwa si, m vle rasire peyi a, moun p ap pran altènativ la an otaj. L ap pou pèp ayisyen an. E jodi a, nou gen repondong, nou rase fòs pou n goumen pou n di men sa k pou fèt pou peyi a. E nou kontan, gen anpil moun nan peyi a ki ban nou gwo sipò, sipò moral, sipò politik. E m t ap gade nan sou WhatsApp, sou Facebook, m te wè moun Senmak te pran lari avèk drapo nwa e wouj nan men yo. Sa vle di, yo konprann dimansyon batay k ap mennen an. Pèp ayisyen, n ap veye anwo, n ap veye anba, pouvwa a prale, l ap prale avèk tout moun ki te sipòte l yo, tout moun ki te bay bato diri, bato farin yo. Ban m di w, senatè, mwen m wè apwòch ke w fè sou sa w fèk fè talè, ou te fè l sou Karayib, ou fèk reprann ankò, sou n ap kouri dèyè ti tonton makout yo, ti milisyen, epi nou kite sèvo yo, nou kite sèvo yo, ki yo menm ankò, mwen m dakò avè w, m dakò ke se vre, lè 86 nou di Ayiti libere, nou te repete bagay sa a. Ayiti libere, dezyèm. Ah! Se sa jounalis la. Nou di dezyèm endepandans. Se li moun te di vre. Se mo sa. Nou di Ayiti libere, dezyèm endepandans. Ok. Mentnan, poukisa nou, mwen avè w, avèk pil oditè k ap tande w la yo, yo idantifye, yo wè kiyès ki fè fòtin yo avèk kòb peyi a, yo idantifye e yo wè e kiyès ki rich nan kòb Petro Caribe yo, olye ke nou nan kraze brize, nou pa nou pa di pito ranfòse, monte jistis la e pran sa yo te fè yo pou nou reenvesti nan peyi a pou mas la jwenn yon bagay. Toutan nou pa ale la, sa w di la a, ou wè toutan nou pa ale la, nou p ap janm soti nan sa n ye la a. Gen nan yo ki gen anpil lespri. Ala de lè militè bato a pral chavire. Epi se yo k premye prezan yo di bon, nou nou nan opozisyon epi yo pale fò. Y ap konn jòj. Y ap konn jòj. Jodi a, m di yo, jodi a m di yo, Moïse Jean Charles pa Guy Philippe. M konprann politik, m konprann tout bagay k ap fèt yo. Antouka, mwen m panse emisyon sa nou fè la a, li dwe pote limyè pou popilasyon an, pou yo konnen lènmi yo. Pou yo konnen moun yo ka fè yon wout avè l a kout tèm, a mwayen tèm e a lon tèm. Sèl bagay, nou nou anonse, nou gran timoun, m di pèp ayisyen an, m di Senmakwa, Senmakwaz yo, se yo menm, dirijan lokal yo, pèp la, dirijan peyizan, moun ki nan anndan inivèsite yo, anndan lise yo, anndan kolèj yo, moun ki p ap travay yo, se yo ki pou pran responsablite yo, fè leve kanpe yo yo menm, pou moun pa vin di yo te ba yo kòb, yo te fè sesi, yo te fè sela. Non! Jodi a se pou nou konprann. Gen de bagay ki fèt, se bagay grav wi. Se bagay pou moun kriye wi anndan peyi sa a. Ou wè, tande byen radyo tèt a tèt. Ou wè venteyinyèm syèk sa a, se pa kòripsyon ki domine l ann Ayiti. Se pa fatra. Se pa mizè. Men sa k domine l venteyinyèm syèk lan, se yon mank de pwofondè. Nou manke pwofondè. N ap di yon bagay fò nan maten, epi n ap fè yon lòt bagay anba anba. Nou koken, nou mètdam. Men sèt fwa si, yo jwenn. Jan m wè pèp la detèmine la a, pèp la konprann dimansyon politik lan jodi a. M ta swete yo pran nòt de sa nou pale sou antèn radyo tèt a tèt jodi a. Senatè Moïse, reyalite ke ou sot dekri la yo, avèk sa ke ou di w ap pran kòm altènativ yo, m panse ke gen anpil moun ki vle ale la. Men kounye a, ann gade sur le plan jewopolitik. Lè n fè 2004, se vre gen de moun nan peyi a ki batay sou sa e blan an vini, li pote yon bagay ba nou. Martelly prale, li pa fè eleksyon, blan an vini e moun nan peyi a batay, yo pote yon bagay ba nou. Jan ke mwen te di toutalè a, 15 oktòb pral rive la, Konsèy de sekirite a pral deside. Kounye a, se kòman n pral fè pou ke desizyon ke n pral pran yo, nou pran yo alayisyèn. E, bon, m pale avè w jodi a. Jodi a, Ayiti pran yon lòt nivo nan mond lan. Depi lè m fin chita avèk Venezyelyen yo, avèk Ris yo, Ayiti se yon lòt etap, wi. M ta swete moun yo konprann sa m di la, wi. Gen de gwo desizyon nou menm pitit Desalin ap pran pou Ayiti la a. Se pa desizyon timoun non, se desizyon granmoun wi. Ha! Ou konn poukisa nou pran yo? Pou n montre yo peyi a gen moun toujou. E sa k fè nou pa lènmi okenn peyi. Nou pa travay kontre okenn peyi. Moïse Jean Charles pa yon zenofòb. Mwen menm, m pa rayi blan. Men, menm jan Trump ap defann peyi l, nou menm tou Ayisyen fòk nou defann peyi nou. Lontan, lontan, ou te ka wè depi blan pale, tout moun se yo koube. Jodi a, nou pitit Desalin yo, lè m pale de pitit Desalin, m pa vle pale de pati a sèlman non. M vle pale de nou pitit Desalin yo. Nou pran lapawòl e nou leve kanpe. Ayisyen vin eklere. Imajine w, manifestasyon, Ayisyen an di w li menm, e se pitit Desalin li ye. Oke? Ayisyen an di w li menm, men chwa l fè. Ou wè jodi an, gon konsyans ki degaje lakay pèp ayisyen an. Pa gen moun ki ka fè l nenpòt ki bagay non. E ou wè m kontan. Ou konn poukisa m kontan? Lontan, lontan, depi blan pale, tout moun koube. Jodi an, blan pale, si l bon pou Ayiti, n ap tande. Si l pa bon pou Ayiti, n ap di vouzan. Se sa k bon la jodi an, wi. Ou wè sa k ap pase la jodi an? Nou kanpe nan kè kapital lan, blan pa ka di nou adwat agoch. Si blan ta di nou adwat, epi nou wè l pa bon Ayiti, li pa bon pou Ayiti, manifestasyon pi rèd. Byen antandi, gon pakèt lidè, ou mèt tande y ap fè bri, ki te di w pral fè manifestasyon devan anbasad la, ou pa prale. Oke? Nan jedi maten, yo planifye l avè w pou n al fè l vandredi a midi. Vandredi depi 9 è, nèg la di w li gen dan fè mal. Nèg la di w li te nan doktè avèk pitit li, nèg la di w dòmi te vole l. Tande sa lidè a di w, dòmi te vole l. Oke? Nou konprann sa. Ebyen jodi a, pèp la li pran responsablite l. E se sa nou te bezwen. Nou te bezwen se pèp la ki pou veritab aktè la. Lè pèp ayisyen an, m ap pale avèk nou sou antèn radyo tèt a tèt, nan mikwo de analis politik, jounalis byen koni, non sèlman nan vil Senmak men nan depatman Latibonit e nan tout peyi a. Ebyen jodi a, ban m di nou yon koze, depi bagay la pa klè, hein, depi bagay la pa klè, n ap rele anmwe wi. Depi bagay la pa klè, e sa k fè nou pitit Desalin, e sa k fè nou pran distans nou, nou di menm lè gen yon altènativ nou p ap antre ladan l. Sèl bagay, se pou gen bòn desizyon ki pran pou Ayiti, pou n chanje peyi an, pou n chanje tout pèp ayisyen an ki an difikilte, k ap mouri avèk grangou. Jodi an, blan pa ka enpoze nou sa yo vle paske nou menm ki jenn gason, nou nan kè kapital lan, blan pa ka vin deside nenpòt ki bagay jodi a. E Moïse Jean Charles avèk anpil lòt kanmarad, nou pa pè pou n afwonte tout sa k pa bon. Se pa bagay lontan yo, depi blan pale se fini. Bon, si n oze al chita pale avèk Ris yo, en? Pa gen bagay nou p ap fè. Si n reve, si n oze al chita avèk Venezyelyen yo, pa gen bagay nou p ap fè. Depi bagay la bon pou Ayiti, n ap fè l. Si pa bon pou Ayiti, nou p ap fè l. Senatè Moïse, sètènman minustah rantre nan peyi a, li fè anpil tan, li fè anpil dega tou, li ale, kite peyi a. Èske sou wout nou pati a la, nou pa pati pou okipasyon de yon fòs nasyonal, entènasyonal byen si? M te nan Sena a, tout moun te wè. M te pran baton pelren. M fè tout kontinan afriken an. M fè tout kontinan ameriken e gen de kote tou m t ale nan aziyatik lan pou m al chache apui yon seri de peyi pou nou mete minustah deyò anndan peyi a. M ale, m ale Irigwe, m al wè Pepe, Jose Mujica, m al wè, m al wè Lula, m al wè, m al wè Dilma, m al wè anpil, m al wè Evo Morales, m al wè Venezuela, m al wè anpil peyi pou nou mete minustah deyò e minustah rive sòti. M al nan Nasyonzini pandan 5 oubyen 6 fwa. Jodi an, m pa kwè pandan nou gen yon pwoblèm, nou pa nan gè, pou Nasyonzini ta di l ap voye twoup ankò anndan peyi an. Ou wè nou menm, premye jou y ap rive nan manifes, y ap rive nan peyi an, n ap kanpe nan devan ayewopò lan avèk tout kalite vè a dlo, boutèy dlo. N ap kanpe tou avèk bòl dlo pou n voye sou yo, pou n mete, pou n di yo mete yo deyò, yo pa ka rantre nan peyi a. Jamè! Jodi a m pa kwè nou pa nan gè, sèlman nou mande pou yon prezidan ale pou moun di w ap vin voye twoup nan peyi a, pou vin pwoteje richès gwo peyi enperyalis yo. Tonnè ap boule yo pa kapab. Nan Ayiti Buzz nou pa fè buzz, men nou rapòte tout buzz.